Bonjou, bonswa, fanatik Jimomo yo, ke se Show pou la ki antre lakay ou. Se Jimomo Show, kote nou gen jodi a avè nou 2 manm Jimomo Production Haïti, se yo menm ki nan kay la, nou bay prezante se Nicky César e Loudji. Ok, nou lage show a la, baw. Kisa yon vrè lanmou ye pou nou? Kijan nou santi yon vrè lanmou? Ban m reponn, ban m reponn kesyon an. Ok. Pou mwen menm, yon vrè lanmou se fason de moun ki renmen viv ki pral pwouve se yon lanmou ki vrè. Pa egzanp, si tout fwa m rankont avèk Nicky, epi dan la matine m leve, m pa renmen kite l mande m sa k pase, kòman w ye, bagay sa, kòman m te ye. Alò la, mwen kwè ke se youn nan prèv ki pral pwouve ke pa gon vrè lanmou. Penenpòt diskisyon, penenpòt kont ou ka gen avèk mennaj ou oubyen madanm ou, m pa kwè sa ka pral koz ke ou pa ka konnen kòman li fè nwit lan, èske l manje, si tout fwa l gon pwòch ki pa t anfòm ou mande l kòman sa ye bò kote pa l. Alò la pou mwen menm, si pa gen jan de prèv sa yo, pa ka gon vrè lanmou. Ok. E Nicky, kisa w ka di sou sa ou menm? Pou m di ke m gon vrè lanmou, pa sèlman, kòman, pa sèlman lè moun nan ap, gen moun ki renmen, se lè moun nan ap spend yo lajan. Mwen menm, m renmen afeksyon, m renmen love, tout sa. Ok, afeksyon, love. M renmen lè m nan diskisyon avèk mennaj mwen, pou m ap detanzantan, pou m ap di cheri sa k pase, di m, pou m eseye jere sa, pou mwen pa konn afè nou. E konsa pou jere pou nou gon vrè lanmou. Ok. Léogâne. Konprann, se te yon bon lè epi li di manman l te lekòl epi m di kèt cheri sa k gen la la li di anfòm wi m di ah m t ap renmen w vin lakay mwen li di m kilè m di ah jodi a menm pandan n ap pale a nan li te nan lè 8 è paske li te apèn antre lekòl nan lè m ap pale avè l li di ebyen ok pa gen pwoblèm m ap tout inifòm sou mwen m di ah cheri pa gen pwoblèm m ap tann ou epi menm moman an. M di, men kisa w ap fè, men kisa w ap fè, epi m ap tann ou tèl kote. Vrèman vre l desann, epi menm moman l desann nan, ou konnen, ti nèg la, Tou chanje rad sa, sa, Postè nèt, pa chanje nèt. Pa chanje nèt. Nèg la se youn nan pi bèl eksperyans ke nou pase ansanm. Fason l te fèt la, epi san planifikasyon, te yon bèl eksperyans. Ok, n ap avanse. M tèlman poze kesyon, m pa konnen m gentan nan sizyèm nan la, n ap kouri, n ap kouri avèk show a, paske show sa a, nou fè l pou fanatik nou yo, paske nou ta swete fanatik nou yo pa lage show a, n ap avanse. Kesyon m gen pou nou, pou nou de ankò, non, pou nou di, ki pi move bagay yon fi ka di w pou ta dekouraje avè l, ki ta fè w fache, ka fache sa ka dire nenpòt 15 a 22 jou. Gen anpil bagay. Anpil bagay ke yon fi ka di m pou m dekouraje totalman. Premyeman, se m kapab di m pa kwè, m pa kwè l ap oze di m sa tou non paske ou ka wè m tou, m pa konn nèg ki parèt. Crazy, crazy, nou gentan wè sa. M pa fasil, ou konprann. M pa renmen lè yon fi di m ke a, se son mawozo l ye bagay sa yo. M pa renmen, pa peche. Non, m pa kwè. Nan moman mawozo, ou pa ka mawozo. Paske nan moman sa, si w te mawozo, m kwè w t ap gon 9 milimèt, on galil nan men w, pou w ta kenbe, paske nan mawozo yo, si yon mawozo pa la, m kwè nan 400 mawozo a t ap rete 399 mawozo. Paske m gentan wè w pa ka mawozo, si w te mawozo, m gentan konn sa k t ap nan men w. Pa mawozo. Non, si l mawozo tou, l t ap ri l. L t ap ri l mawozo. Mawozo. Ah, ok. Kounye a la, se prèske menm kesyon pou madmwazèl Loudji, Niki. Se kisa ou pa ta renmen yon gason janm di w nan vi w ki pou ta fè w fache avè l antanke mennaj ou, ki te ka fè fache sa dire nenpòt 15 a 22 jou? Gen anpil, anpil, anpil bagay m pa ta renmen yon gason di m. Si l ta di m, m pa ka di l non, m a verite. Wi, se ke ann di w fanatik la ka konnen, konsa tou si youn nan mesye ta kwaze avè w nan lari, yo ta di w li, ou konnen wont sa, menm lè sa lontan ke ou pap janm zanmi l ankò. Ann ale fè fanatik yo tande w. Premye bagay mwen pa ta renmen yon gason di m, se tiye manman m. Ay, bon, mwen menm, m konsa tou, m pa ta janm renmen yon fi m ansanm avè li, menm lè nou ta gen tout pwoblèm pou arive joure manman m paske m santi joure manman se yon mo ki trè easy, men pandansetan se li m bay plis enpòtans lakay pa m. Nenpòt fi m abòde pou joure manman m, nan, m pa konnen. Paske mwen m fè tout efò m pou mwen menm pou sa pa janm sòti nan bouch mwen, malgre kolè m ta genyen pou m pa janm joure manman w, alevwa mwen menm tou. Jou w an kòlè ou joure manman m, sèke bagay la nou poko konn nan ki faz l ap fini. Ann avanse. Sa se youn lakay mwen tou cheri. Sof ke m bay yon pwen, menm bagay tou. Paske gen yon pakèt bagay si yon fi ta oze di m li on fwa, bon m kwè se fini ant mwen avè l. Ok, bon pou le moman la nou pral fè yon ti kanpe show a. Paske fò n pran ti souf, fò n bay espas anndan show a, paske sponsor yo ap vini. Pou le moman, n ap kite espas pou sponsor yo. Ann avanse. Ok, n ap avanse, n ap koupe la. Ok. Nou retounen pou dezyèm pati show a. Kote nou toujou gen menm atis nou yo sou plato a, nou pral rebalanse avè yo epi nou pral tande bagay. La, se pati funny an ki la, pral gen anpil ti plezi, pral gen anpil blag, men sa nou wè se kisa nou pran pou blag la. Ok! Nan dezyèm pati nan, premye kesyon m gen pou yo, èske sa poko rive nou pou n ap fè lanmou epi pou youn pete sou lòt? Ann ale! Nou ri! Se ke n ap fè l a tou de wòl, demwazèl la avan, answit mesye. Ann ale! Sa rive de fwa. De fwa! Oh! Paske èske nou tande bagay la? Sa rive l de fwa. L ap fè lanmou avèk mennaj li, li pete sou li. E ou menm Noudji, ann avanse. E ou menm, èske sa rive w deja? Pa fòseman non. E pa, se pa sof lè m ap fè lanmou. Pafwa, m konn bezwen trip sou li, m di avè l, w a di w a, epi men moman m pran men m ap pran m prèt. Oh! Very good. Ok, ok. Egal la menm. Men se konsa bagay la ye, aktivite a ye anndan Jimomo. Se fanmi an, n ap trip, youn ap poze lòt kesyon, epi n ap fè l ansanm. Show sa a nou pote l pou ou. Ki pa gen w ap fè, e ki strese pou vin distrè w avèk gwoup jèn sa yo nan fason n ap fè l la. Nou pral avanse pou dezyèm kesyon an, se kisa l ye li menm? Èske sa poko janm rive w pou w ap fè lanmou avèk mennaj ou pou santi yon ti bagay lan p ap pase nan bouch ou, lè w gade, lè w gade wè se yon po pwa? Èske sa rive nou deja? Sa poko rive m, pa konn boule. Oh, ebyen sa vle di ke koup sa a se yon koup ki pwòp anpil. Se yon bagay planifye. Afè ijyèn nan, nou jere sa anpil. Nou planifye pou n fè lanmou. Mezanmi, bon, ak jèn sa yo, nou wè, nou tande, pou yo fè lanmou, yo planifye. Sa vle di ke yo ale, yo rantre nan douch, yo bwose dan, benyen, epi yo fè lanmou. Ok. Bon, ou konnen twazyèm, dezyèm pati an, li pap twò long. Se kijan nou ba l di m kijan nou wè mouvman sa e ki konsèy nou ka pote pou jèn k ap renmen de nos jours yo, kijan nou menm nou ka envite yo pou al tou de bagay ke yo pa ta sipoze fè san lè yo poko rive e kijan pou yo ta kondi yo anndan sosyete a. Mwen, premye konsèy m ap pote pou jenès la, m ap di, kwè nan, premye bagay m ap di a se kwè nan tèt yo, apre sa, konn ak kiyès w ap renmen, epi pwoteje tèt ou, pa al kouri bay vagabondaj, al gaspiye w pou demen si yo pa regrèt ou. Ok! Sa a se konsèy Nou genyen Chilove pote pou nou, lè m di Chilove la nou n ap kwaze avèk non sa a nan seri ki gen pou l sòti a. Ok! Kounye a menm kesyon an se pou mesye, ann avanse mesye Dodji. Konsèy pa m pou jèn yo se rete lekòl. Se vre men jan m t ap di l talè a, m te fè mennaj la fè yon ti sakrifis pou mwen jis pou m te kapab pran yon ti trip. Men m pa fè sa souvan. Konsèy pa m se rete lekòl epi kisa ankò m te ka di? Rete lekòl, respekte paran yo. Pa fè twòp vye bagay, ou konn bagay, wap di bagay sa yo, se son de vakam, konn sa m di w la, pa fè twòp vakam bagay sa yo, epi jis pou nou pran ti rilaks nou, pafwa pran ti plezi yo a kontwòl. Konprann, kontwole tèt nou epi pa, pa neglije paran nou, konn sa m di w la, pa neglije paran, san paran nou pa tap sa nou ye jodi a la. Pa neglije edikasyon nou tou, konprann, sitou edikasyon nou, rete lekòl. Bat bèk nou epi pa gen sekrè nan bagay yo. Enben n ap di menm jan avèk BIC, ki di konsa ke rete lekòl, kale bèk nou. Men pou sela, n ap fini avèk chwa konsa. Mwen menm konsèy m ap pote pou nou, se rete lekòl. Kraze bèk nou, paske se lekòl ki tout bagay nan sosyete a. Depi w pa ret lekòl, M pa di vann dlo dezonè, m pa di lòt bagay, men n ap rete la. Ok? N ap kwaze nou pwochèn emisyon avèk staff Jimmy Comedy Live la, ok? Bye! repete m souvan, ou pa wè poukisa n ansanm. E m konnen m konsidere w tankou de je k nan tèt mwen.